Bonjou, bonswa tout moun. Lachin ak Etazini jwenn yon vaksen ki kòmanse bay bon rezilta kont Kovid 19 la. Alò, si w se premye moun k ap gade videyo sa, m ap mande w pou w abòne, kòmante, like epi pataje. Yon lòt fwa, bonjou, bonswa entènèt. Ebyen medam e mesye, kòm jan nou te konnen l deja, pou Lachin li menm, sitou nan semèn ki sot pase la yo, teste yon vaksen avèk bokou de pwofesyonalism sou senj yo. E pou m byen di nou ke vaksen sa a kòmanse ap repwodui de bon rezilta. Epi nan moman ke n ap pale la, pou m byen di nou ke Lachin se youn nan peyi ki kòmanse ap metrize totalman maladi sa a, ok. Lachin se youn nan peyi ki kòmanse metrize maladi sa a totalman, kote anpil lòt peyi poko ka metrize l tankou Larisi, Etazini, etc. Donk, medam e mesye, Lachin menm arive otorize yon laboratwa ki rele Sinovac Biotech. E laboratwa sa a, li se youn ki vrèman eksperimante, paske pa bliye nan ane 2009, li se te youn nan premye laboratwa ki te jwenn vaksen ki te bon pou grip H1N1 an. Donk, sa vin rann ke yo gen yon gran abilite ak anpil ekspètiz nan domèn sa a. E dayè, yo menm gentan bay vaksen sa a yon non. E nou pral dekouvri non sa a ansanm, ki se Coronavac. Alò, Coronavac la li menm li se youn ki gentan mete a la disponibilite pou moun ki gen maladi sa a, moun ki enfekte yo. Donk, oubyen itilize pou prevansyon. Alò, ou menm ki poko gen maladi sa a, donk yo mete a la disponibilite pou sèvi kòm prevansyon. Donk, men kounya, sa ki pral fè gwo pale anpil, se ke si Lachin li menm fin jwenn vaksen sa a pou kowona, donk kounya, yo pral bezwen yon kantite de moun pou yo teste l, paske yo kòmanse deklare ke yo sanse pa gen okenn ka. Rapid vit tou kout, nou pral gade pou Etazini, menm kote yo kòmanse jwenn yon lòt chanjman, paske Etazini se premye peyi ki otorize itilizasyon antiviral Remdesivir la, ok, donk pou yo ka trete moun ki enfekte nan maladi sa. E sa pou nou konnen tou ke Lèzetazini se youn nan peyi ki gen anpil ka, donk e answit yo bezwen jwenn yon soulajman e asireman ke mòd ekonomik peyi a. E lòske nou al gade nan yon lòt ang lan, nou kapab di Lachin se youn nan peyi ki sanse pote laviktwa de kovid 19 la. Ok, donk medam e mesye, se te enfòmasyon sa ke mwen te vin pataje avèk nou. Donk, si ke ou twouve sa enteresan, bon, m ap mande w pou kapab abòne, like epi pataje videyo an. Babay, tchaw, se te chanèl pou la ki te rive lakay ou, edike pou w chanje avèk mwen menm, Rolo Jonathan. Donk, rete branche, n ap tounen pou yon lòt videyo touswit.